Medam e mesye la fanmi, ou sou Koze Lakay Info, platfòm k ap pataje enfòmasyon nan peyi Dayiti. Ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa, ou gen enterè pou like, abòne, pataje, paske Koze Lakay Info se le cœur de l'actualité. Ebyen, bourik chaje pa kanpe, rale ti chèz ba w, gade videyo a jiska la fen. Lavalas la, gen plis dwòg ak kokayin ki te pase nan epòk 2001 a 2004, yo te vin arete anpil nèg nan kesyon dwòg, kokayin ki t ap fè ale vini Kolonbi. E pa bliye di mi e relasyon ki te gen ant Lavalas avèk Kolonbi sou Jean Bertrand Aristide, enben se te yon bòn relasyon. Mwen m di w 17 desanm 2001, te gen yon afè de dwòg ki te dwe, nèg yo debake nan Palè Nasyonal, pil kout bal tire nan lannwit 17 desanm, anpil moun kapab raple sa an 2001. Youn te pote koudeta yo te bay Jean Bertrand Aristide. Men la ankò di mi, kòman w pral mande m yon peyi ki sou e gwo pwoblèm lakay li, plis pase 100 moun e mouri, gen plis pase 20 mil moun ap kouri kite peyi Kolonbi e k ap ki prale e Venezuela, san konte gen lòt moun ki kontinye ap kouri ankò, san konte gwoup rebèl yo, yo menase pou yo yo menm pou yo ranvèse Gustavo Petro, kounye a ou tande nèg la ap pwomèt ou dis, ap pwomèt ou dat, pandan ke li pa menm ka sekirize lakay li. Sa vle di, enben, dwòg sa yo nou p ap wè yo ankò, e nou wè kòman Tino abiye Jimmy, e chapo, fò ta di se li menm li sòti nan Amerik Latin nan, e fason abiye, yon abiman alayisyèn ke l pa bay. Wè li tou pran abiman kolonbyen an, nou wè nèg kolonbyen abiye Jimmy, ti chapo nan tèt yo, jan yo abiye a, tout bagay sa yo, e koulè a vle di sa, nenpòt bagay. Men nou menm, nou gade pa nou, n ap veye, e la pou sèl rezon, Jimmy, Bon m konprann. Nèg yo ouvè yon pò Jimmy. Nèg yo ouvè yon pò avanyè. Pandan ke nou t ap bat bravo a, nèg yo ouvè yon pò avanyè, genyen anviwon 4000 sak diri ki te debake. Ou konn sa vle di? Epi twòbèk konn fè diri lòt semèn nan la, ou pral wè diri twòbèk la pral pran kou. Diri twòbèk pral pran kou. Kounye a ou pral wè mache twòbèk la, mache Okay la, se diri pèpè, diri enteresan yo ba li. A di Jimmy, pandan ke n ap bat bravo a, men nèg yo, yo menm tou yo gon plan. Plan se detwi avèk pwodiksyon nasyonal la. Toudenkou, yon pò ouvè, plis pase 4000 sak diri debake e Okay. Pandan ke gen diri Tòbèk, gen lòt kote fè diri la kounye a. Kounye a, lè w fè sa kounye a, kounye a, olye w valorize pwodiksyon nasyonal, kounye a ou ouvè yon pò kounye a pou ke lòt manje, lòt peyi kapab antre la, epi pou ap kraze pwodiksyon pa nou. E pa gen anyen, e ou lage yon minis agrikilti nonmen Moïse Jean Charles, li menm ap ransone moun, ap mande lajan, lè yo pa vle mete bidjè pou li, li rele anmwe, li di l ap kraze, men l ap brize, parapò pa gen mwayen. Sa vle di jodi a nou vin konprann nan ki konplo ke nou pran la Jimmy, menm jan an 94, lè Clinton te vin nan, ebyen nèg yo dakò kraze pwodiksyon nasyonal la pou yo vin avèk diri enpòte a, men jiska prezan nou wè kòman olye yo ede peyizan Latibonit lan, nou wè sa yo fè, se zam yo bay jèn gason ak jèn fanm pou kapab chase peyizan nan Latibonit. Mwen espere moun nan Sid a trè vijilan, sa ki rive Latibonit lan pou pa rive yo, non sèlman pou yo pa vin kraze pwodiksyon nan Sid la, nan kesyon diri e dòt ankò, e dezyèmman tou fò yo trè veyatif avèk pò sa, pou pa zam ki vin bay nan depatman an pou ki ap distribiye avèk kokayin avèk dwòg, fòk nou trè veyatif, ebyen n ap mande ebyen komisè Muscadin ebyen pran responsabilite avèk lòt komisè nan zòn sa yo, paske nan jou k ap vini la bagay la kapab fatal, epi konn kiyès nèg ki ye. Jodi a nou tout konnen kesyon Pwofàn Victor a pa gen manti ladan. Pa gen bagay yo di, men Pwofàn se yon gang, Youri se gang. Se paske jodi a lajistis ap fè travay li, se paske dcpj jiska prezan ki pa sou kote, se paske popilasyon yo menm tou yo aksepte viv avèk gwo vòlè, papa vòlè. Men sèlman, yo pa lwe vòlè ki sanble avèk yo, men yo pa gen pwoblèm avèk vòlè ki kapab manipile yo. Ou gen yon popilasyon ki dakò, pa egzanp, Youri la nan figi yo ap pase maten midi e swa. Jodi a, mwen kote Pwofàn ye a, yo pap ka al pran li. Li nan dcpj, li sou wot sekirite, yo pap ka al pran l. Men kesyon yo di Pwofàn nan, jodi a on nèg pral di m yo di Nènèl se gang, on nèg pral di m, jodi a yo di non. Jodi a gen Lèzetazini, gen le Kanada, gen Nasyonzini, Nasyonzini yo di w, ebyen Pwofàn se gang. Pwofàn gen sanksyon, tout sa mwen di, li gen Kanada, li gen Etazini, epi menm Loni tou. E yo menm, e Odma Zoumi sa, Pwofàn fè jodi a, mwen m panse ke nou pap dedwane gang a vès, paske gang a vès sa, mwen m ta swete wè yon lè, fòk menm jan mwen wè resaman la, lapolis ap fasilite, yo lache de seri de vòlè, chak fwa yo pran yon moun, yo lache bay pèp la, m ta swete ke yon lè pou lapolis tou, men lè nou pran gang a vès yo, men lache yo, fè kòmsi e chape yo chape anba men nou, ebyen, lè sa popilasyon la konn sa l ap fè avèk yo. E pa chape anba men nou pou yo sove non. Chape anba men nou, lè sa nou konnen popilasyon tou mase la, tou deja prezan, epi lè sa fè kòmsi se sou presyon popilasyon. Ebyen, lè sa, moun ap konprann. Men jodi a, nou pwoteje gang a vès yo, lè nou pran yo, nou sekirize yo, nou, moun pa ka menm rapwoche paske nou konnen, ebyen gang a vès sa, si w gon tretman ou ba li lè w arete l, ou gon pri l ap ba ou. Gang a vès sa, lè w arete li, ebyen si w byen trete li, lè, ebyen nan kòb li genyen li di vòlè yo, li gon jan l ap jere w. Si l libere menm monchè, apre l pral vin chèf anndan peyi a, l ap ba w pòs paske w te byen trete l. Jodi a e sa nou twouve la jodi a Jimmy, jodi a mwen panse ke ebyen pwogram viktwa se pa yo di, se yon gang fini, se chèf gang nan e si jèn nonm sa wap mouri la, si w wè l ta mouri Profane Victor, ebyen pou bokou nan kesyon ebyen ti jèn nonm sa ta mouri, jodi a papa gang nan pa ka nan prizon ebyen pou pitit yo ap mouri san ke papa toujou la, a nenpòt moman li kapab libere pou l retounen nan menm sèvis la Jimmy Prado. Ebyen la Jimmy n ap antre nan entènasyonal la kote te gon konsè se ki te Loni e ki te fèt ebyen yè mèkredi ki te 22 janvye 2025 lan. Ebyen lonè lan nan kad konsè se ki te Loni sa, gen madam Isabelle Salvador ki te pran lapawòl nan kad sa tou. Men sa ki plis enterese an nou la Jimmy, se Larisi. Ebyen Larisi bò kote pa la, ebyen yo deklare pa rapò yo frape CPT a trè fò nan kad e pawòl ke yo te pran. Kote nou wè peyi Ris, yo menm jiskaprezan, yo toujou solidè avèk pèp ayisyen an. Wè nou wè yo deklare Jimmy, ebyen kesyon eleksyon gouvènman sa ebyen pral fè a. Federasyon Ris an Ayiti, Federasyon Risi a ki estime pèspektiv eleksyon, y ap pale an tan opòten ane sa an Ayiti, se yon ilizyon. Lòske nou tande otorite yo di yo pral fè eleksyon, men nou ka pale responsab ris la nan Konsèy Sekirite Loni an, li di yon CPT, pèp la pa menm kwè ladan. Yo pa menm ka konvenk moun, yo pa menm ka pale a moun. E lè yo pale, yo gade kòmsi se manti y ap bay. Otorite yo, tranzisyon yo, yo pa menm an mezi pou yo konvenk pèp ayisyen, menm pou yo ta fè, pou yo ta fè kwè nan yo, ebyen kounye a la y ap pale de eleksyon, deklare responsab ris la ki frape CPT a trè fò, li di pwoblèm nan se pwoblèm alayisyèn, se nou pou met tèt nou ansanm pou nou jwenn yon solisyon, men ke men sètiswa de eleksyon y ap pale ane sa, ebyen nou wè peyi Larisi di se nan yon ilizyon CPT a ye kòm. Dezyèm fwa, pou m pa di yon twazyèm fwa, ebyen, aktyèl ekip ki la a, pa de CPT a, ebyen, yo izole, yo, e, entènasyonal la montre ke yo pa kwè nan yo. E n ap raple w, aprè Marco Rubio, nouvo sekretè deta ameriken an, ki li menm la te deja anonse yo p ap vin jwe, yo p ap vin tete lang avèk CPT a, men fwa sa a, se Loni, youn nan pi gwo enstans entènasyonal, ebyen, ki montre ke zafè CPT ki la a, menm si gen kèk grenn Ayisyen, gen kèk grenn moun ki sanse rete silans, ebyen, yo menm la, yo montre aklè, ebyen, CPT a, li ilejitim, yo pa enspire pèp la konfyans, yo pa menm kapab konvenk popilasyon an, ebyen, yo deja montre la. Donk, Jimmy, nou wè CPT sa a, ankò yon fwa, ki trè dekriye pa ni popilasyon an, ni enstans entènasyonal yo, e yè la nou t ap tande menm Guy Philippe la te pale. Donk jodi a la, m kwè ke altènativ ke nou pral, Guy Philippe deja genyen an, e avèk pèp ayisyen an, se sa k ap pase. E si Lèzetazini deja pa kanpe kont CPT a, Loni pa kanpe kont CPT a, e nou wè Leslie Voltaire k ap chèche jwe ti jwèt mètdam pou montre w ke l nan koperasyon Sid-Sid, men ekoute byen, Leslie Voltaire, ekip sa a pa gen lejitimite popilè, pèp la pa vle l, donk mwen kwè ke deja CPT sa a, nou gen pou n konjige l o pase dans les prochains jours, pou m pa di mwa, o pli ta mwa fevriye, mas k ap vin la, CPT a di mi deja, Loni voye CPT a jete byen lwen. Bon, e prezidan kolonbyen an, fè ke li souflete, li imilye, e l fè Leslie Voltaire wont. Li fè tout ekip kriminèl ki te atann yo ta pral remèt Kolonbi, yo ta pral rapatriye Kolonbyen yo, fè ke yo wont. E se yon sipriz. Pandan anpil moun te panse, pandan anpil moun te panse, lè m di anpil moun nan, asasen yo, prezime asasen yo, de moun ki nan leta, de moun ki te fè pati sistèm ki te asasine prezidan, enben, yo pran yon kout po kann ak tout foumi la, de la pa de prezidan kolonbyen an, de deklarasyon ke l fè. E si n ap eseye fè lepwen sou ansanm deklarasyon nan diskou prezidan kolonbyen an, pandan l te nan Jakmèl, non sèlman li fè yon kokenn chenn apresyasyon pou zansèt nou yo ki te mennen batay, sa ke nou te ofri lemonn, e pli presizeman tout Amerik la, men osi nan kad deklarasyon l, nou wè li mande padon. Kilè w mande padon? Pou w mande padon, fòk ou rekonèt ke ou koupab. Donk sa vle di kisa? Difè ke prezidan kolonbyen an rekonèt ke li mande padon, di men se ke li aksepte, se ke l aksepte ke wi, les mercenaires colombiens yo te bèl e byen patisipe nan asasina prezidan nou an. Sa, mwen m di bravo paske yo rekonèt sa. Donk kounya la, otomatikman l dakò ke kolonbyen yo te patisipe nan asasina a. Men moun ki t ap avoka, ki te avoka ki te pran lajan, e moun ki te gentan panse Kolonbyen yo ta pral libere yo, enben kounye a yo pran kou, yo wont. Donk se si e sèten byen pou kounye a, se pou yon dezyèm fwa, enben yon dezyèm prezidan peyi Kolonbi, aprè Ivan Duque, e nou wè Gustavo Petro ankò yon fwa avwe ke Kolonbyen yo te bèl e byen patisipe nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Alò, qu'en est-il pour le futur, pou avni Kolonbyen sa yo? Men kounye a la, m panse menm avoka ki t ap defann Kolonbyen yo sipoze wont. Pandansetan, avoka nan peyi pa nou, swadizan dè avoka ayisyen, wi, yo te di Kolonbyen yo, se travay elektrik yo te vin fè ann Ayiti, se nan bay idwoelektrik yo te vin travay, ebyen, prezidan kolonbyen an demanti tout moun ki te vle krache sou kadav prezidan Jovenel Moïse. Mwen m ap mande, èske se pa prezidan, se pa espri prezidan k fè l depale ki fè, èske se vrèman diskou sa li te genyen, èske se pa bouch li k chape? Men jodi a la, bagay la parèt aklè. Lesly Voltaire pran kou, Ariel Henry pran kou, Dimitri Vorbe, Dimitri Vorbe, Boulos, ansanm de gran fanmi ki te patisipe nan asasina Jimmy, yo sanse la wont paske Gustavo Petro apwouve e l fè konnen ke, ebyen, efektivman, Kolonbyen yo, yo koupab, yo te bèl e byen patisipe nan asasina. Donk kounya la, pa gen dlo k pou lave. M t ap swiv tou deklarasyon Lesly Voltaire te fè. E sa te atire m anpil. Kote ke medam mesye, Lesly Voltaire, e li voye, li pataje pèn fanmi kolonbyèn yo, kote ke nou konnen gen yon batay la, kote gen anviwon santèn kolonbyen, sitwayen kolonbyen, kolonbyèn ki mouri. Ebyen Lesly Voltaire, li senpatize la fanmi yo wi. Alòske nan peyi pa nou, gang ap touye dè santèn de moun chak semèn, chak mwa. Lesly Voltaire pa menm krache yon mo, sa vle di, moun ki mouri Solino yo, kòmsi se son de, bon, m pa ka di se bèt yo ye, paske menm lavi bèt la li vo yon bagay. Moun ki mouri Waf Jeremi yo, moun ki mouri Gonayiv e depatman Latibonit yo, moun k ap mouri tout kote nan peyi a, lavi nou pa vo anyen, Lesly Voltaire, se lavi kolonbyen li bay valè, e wè la, li senpatize l avèk moun sa yo ki mouri yo nan peyi Kolonbi. Jimmy. Lapolis li menm li pa deside bay vag. Lapolis pa chome nan entèvansyon, nan operasyon ke yo kontinye ap mennen nan divès zòn nan rejyon metwopolitèn. E jan di l, Peterson genyen e zòn Senwòk, enben lapolis li menm li frape fò, li frape fò. Plizyè eskòmantè yo menm yo jwenn nou kapab di lanmou avèk afeksyon nan men fòs de lòd yo. Nou kapab di w genyen, m kapab di kèk nan eskòmòtè sa yo menm ki te vle al enstale yon chèf gang nan zòn Senwòk. Enben, genyen lapolis, genyen fòs de lòd yo menm ki kanpe an kwa, e ki kanpe an kwa, ki pa deside sa, ki pa vle sa fèt. Enben, m kapab di w se depi yè nan zòn Senwòk, e pou m di byen depi nan, m kapab di, depi madi nan zòn Senwòk, enben, genyen anpil, anpil kout zam ki ap tire. Enben, se gwo afwontman ki genyen antre fòs de lòd yo avèk eskòmòtè sa yo. Sitou, nou pa bezwen di ki jan de gwoup, paske depi w di Viv Ansanm, ou wè tout nèt, tout, kapab di, tout chèf gang yo, yo menm ki ap simen dezagreman nan rejyon metwopolitèn nan, enben, nan zòn Senwòk, Jan Diable Peterson, lapolis li menm li ap frape fò. Lapolis li menm li ap frape fò, jan nou di, jan nou bay enfòmasyon an, e eskòmòtè sa yo menm yo te vle al enstale yon chèf gang nan zòn sa, nan zòn Senwòk menm, e ki pa twò lwen, ki pa twò lwen perimèt Petyonvil, enben, yo te vle al enstale yon chèf gang nan espas sa. pou wè kòman yo kapab twouble somèy moun ki nan komin Petyonvil. Enben, lapolis li menm, li kanpe an kwa. Li kanpe an kwa, li pa asepte sa, li pa vle sa fèt. Enben, se gwo afwontman ki genyen nan zòn Sen Wòk e nan zòn sa yo depi madi e yè mèkredi a, se menm konsta, anpil kout zam e kontinye ap echanje nan zòn sa a antre fòs de lòd yo. Lè n di fòs de lòd yo, se divès inite nan lapolis la, sitou inite ki solid yo. Lè nou di inite ki solid yo, n ap pale de BLTS, de bri, de mesye UTAG yo, de SWAT, enben se ekip sa yo, yo menm ki nan zòn Sen Wòk, ki ap kontre kare avèk eskòmòtè yo menm, ki vle, enben, ouvri jipon yo nan espas sa a pou vin simen dezagreman avèk divès sitwayen, sitwayèn yo menm ki ap viv nan espas sa a. Men lapolis li menm li di non, li di non, li pa asepte sa. Enben, fòs de lòd yo menm yo kontinye ap kontre kare avèk eskòmòtè sa yo. Jodi a, Blaise Peterson nan zòn Tè Nwa, sitou nan komin Site Solèy, enben, nou kapab di w pou jounen mèkredi ki sot pase la, e nou menm nou te fon vire tounen anndan komin Site Solèy, sitou anndan vant komin Site Solèy, e sitou deyò komin Site Solèy, se yon vire tounen nou te fè e pandan jounen mèkredi a, paske e pa t vrèman genyen, m kapab di pa t genyen detonasyon ki t ap fèt, men se te avèk anpil difikilte pou n te kapab frekante kèk zòn, tankou nan zòn Tè Nwa, nan zòn Baryè Fè, e aktivite yo menm, yo pa t o randevou. Yo pa t o randevou, lè m di aktivite yo, sitou aktivite transpò a, paske Blaise Peterson, lè w rantre nan zòn Tè Nwa pou al soti nan nivo Kafou Vensan, e pa t gen aksè avèk sikilasyon e machin. Machin pa t ka pase nan zòn sa a. E se kèk ra chofè moto ki t ap frekante zòn Tè Nwa, ki t ap frekante zòn Baryè Fè, paske depi lè w ap rive nan zòn nan, lè w pral pran Medsen San Fwontyè, enben genyen yon kamyon ke eskòmòtè yo menm yo te kwaze nan wout la, e chofè moto se kwense kò yo pou kapab pase e pou kapab avanse. E lè w avanse pi devan nan zòn nan Kafou MSC, enben nan Kafou MSC a la, eskòmòtè yo menm yo pran anpil, anpil baton, yo pran anpil, anpil baton e nan men fòs de lòd yo, enben la ankò yo bloke e nan nivo sa avèk plizyè batanklan, yon ekip gwo fè, yon ekip gwo bonbòn e kapab di Blaise Peterson, e ke yo menm yo bloke lari a e yo mete yon pakèt gwo moso wòch, yon pakèt sitou m kapab di moso e bout mi ke lapolis li menm li te kraze nan espas yo, enben eskòmòtè yo menm yo tou pran yo pou kapab bloke e Kafou MSC. Se yon fason pou m di w, jounen mèkredi ki sot pase la nan zòn Tè Nwa, zòn Baryè Fè, e an tèm de sikilasyon, sitou machin, machin prive e machin transpò, enben pa t gen sa e nan zòn sa. E lè w t ap pase tou, lè w riske pase nan zòn sa, enben m kapab di w, ou wè eskòmòtè yo menm a lèy ni, yo rete sou bò lari a avèk gwo zam fann fwa nan men yo, e lè w gade sou vizaj yo tou Blaise, lè w gade sou vizaj yo, e ou vrèman wè e gen ti bagay ki pase nan mitan yo, gen ti bagay ki pase nan mitan yo, lè w gade sou vizaj sa ki sou lari yo, sa ki sou bò lari yo avèk zam nan men yo, Men nèg yo enben, men nèg yo sanwont mesye, sa di malgre lapolis frape nèg yo, sa di sa e veritab travay nèg yo, sa antrepriz yo li ye, sa di la fò yo vin travay chak fwa yo sòti vin brase chofè, vin takse moun yo. Di malgre lapolis ap frape, ap touye anpil nan yo, men nèg sa pa anpeche nèg yo sòti vin anmède chofè moun nan lari yo non men. Au jour le jour, au jour le jour, yo toujou nan lari a, e avèk zam nan men yo, jodi a malgre lapolis ap frape yo fò, wi, lapolis frape yo fò, e lè nou te fè yon rantre anndan zòn Aral, anndan zòn Sant, nou t al konstate dè dega, paske ou konnen Satan 1 te fè 2 vizit nan zòn sa a, e pandan kòmansman semèn nan. Men nou gade, nou wè genyen plizyè biznis ki kraze. Genyen plizyè biznis ki kraze. Pami yo gen yon bar ki anndan Aral, enben bar sa li menm ki te konn, m kapab di eskòmòtè yo menm ki te konn vin fete ladan l, te konn vin pran ti plezi yo, fè ti fèt yo ladan l. Enben Satan 1 li menm li mete bar sa nan vrè plas li, nan vrè plas li, e bar sa li menm ki kraze, se yon gwo espas ki genyen bar, ki genyen kote moun kapab gade match foutbòl, kote moun kapab, m kapab di vin pran plezi, benyen nan pisin. Satan 1 li menm li mete disiplin nan bar sa, e pa rapò avèk. plis kòmantè yo, anben ki konn vin pran ti plezi nan espas sa a, e m kapab di espas la li menm li atè. Li atè, e nou kapab di w tou divès treto machann ke mesye yo menm yo te bare e rantre a avèk lòt objè, avèk lòt objè ke yo te bare, enben nou kapab di w fòs de lòd yo, Satan 1 li menm li kraze tout batanklan sa yo, kraze tout batanklan sa yo, e pandan operasyon ke yo t ap mennen nan espas la, sitou pandan kòmansman wikenn nan. Gen plizyè lòt dega ki fèt, tankou jan nou te di a Peterson, miray yo ke eskòmòtè yo menm yo te moute, Satan 1 kraze yo, e polis kouche yo, dodàn yo ki te fèt a wotè, e Satan 1 kraze yo tou. Enben mesye yo menm jan nou di a, e gen plizyè nan yo tou mesye ki resevwa bal, ki kouri avèk bal nan kò yo, ki resevwa bal e ki kouri avèk bal nan kò yo. La m toujou nan zòn Tè Nwa ki sou komin Site Solèy paske lapolis li menm li kontinye ap talonnen eskòmòtè sa yo e gen plizyè nan yo, vrèman plizyè nan yo e ki resevwa bal, ki resevwa bal e jan w di a Bèk Peterson e eskòmòtè yo menm yo pa deside chome, yo pa deside chome e yo kontinye, yo kontinye e pran lari a, yo kontinye pran lari a e pou vin travay, pou vin travay, jan nou di a, Blaise Peterson, Désir Venès, paske espas sa yo, yo toujou okipe, yo toujou okipe yo, men lapolis li menm li kontinye ap talonnen eskòmòtè sa yo nan komin Site Solèy, pi presizeman nan zòn Sat, nan zòn Aral, nan zòn Tè Nwa. E nou kapab di w mesye sa yo menm, yo vrèman an difikilte. Yo vrèman an difikilte pa rapò avèk jan lapolis menm y ap talonnen yo, enben, yo vin oblije bloke divès aks. E bloke divès aks, e a nenpòt moman tou, Satan 1, oudimwens plizyè lòt blende, yo menm yo kapab rive pou debloke espas sa yo. Men nou kapab di w, Blaise Peterson, jounen mèkredi ki sot pase la nan zòn sa yo, e se te yon jounen a zewo an tèm daktivite. E pa t gen lekòl ki te fonksyone, e ou kapab, m kapab di se kèk grenn kamyonèt ki te fè wout nasyonal nimewo 1 sèlman. Se soti nan zòn 3 me e travèse Kafou Vensan, pa menm kanpe nan nivou Kafou Vensan, travèse pran direksyon zòn Sat, pran direksyon Kazo. Men an tèm daktivite komèsyal, an tèm daktivite eskolè nan zòn sa yo pou jounen mèkredi ki sot pase la, se te a zewo machin ki t ap soti nan antre nan peyi a. Nou pral gade sa yo ansanm avèk zanmi entènot yo paske toujou genyen gwo enpak ki fèt keseswa sou wout nasyonal nimewo 1 an oudimwens sou wout 9 la pa rapò avèk zòn sa li menm e aktivite yo menm yo poko kapab reprann paske eskòmòtè yo menm yo poko deside debloke espas kote yo bloke yo paske yo pa asepte machin pase paske yo bloke espas sa yo la. Mwen te nan zòn Tè Nwa, mwen te nan zòn Baryè Fè. Ki toujou sou komin Site Solèy, Blaise Peterson Désir Venès. Èske nan moman ke mesye sa yo t ap poze aksyon sa yo, èske n ka di Claude Nader Antoine, lapolis pa t prezan? Alò, nan moman ke nèg yo retounen nan lari an ap poze pwoblèm aksyon sa yo, èske lapolis pa t prezan Claude Nader Antoine? E kite m di w pandan jounen mèkredi a, pandan jounen mèkredi ki sot pase la, e m kapab di lapolis pa t twò prezan nan espas la. Lapolis pa t twò prezan, e lè m di pa t twò prezan nan espas la, m ap pale de zòn Tè Nwa, nan zòn Tè Nwa, nan zòn Baryè Fè, e lapolis pa t rive nan espas sa yo. Men te genyen prezans lapolis e ki t ap fè ti vire tounen, tankou nan zòn Kafou Douya, wi te gen prezans polisyè, men kote ke mesye menm yo te bloke aks woutye sa yo, m ap pale de zòn Tè Nwa, zòn Baryè Fè, zòn Kafou MSC, e lapolis pa t rive nan espas sa yo jounen mèkredi a. Lapolis pa t rive, e se sa k fè yo te jwenn chan lib, lè w pase ou wè yo chita sou bò lari a, yo chita sou kèk bout mi, e avèk zam yo nan men. Avèk zam yo nan men yo nan zòn sa a, e yo bloke lari a e pou anpeche sikilasyon li menm li fèt. E dayè gen anpil chofè machin tou e ki pè, ki pa tante pase nan espas la paske yo pa vle e pandan yo nan ang lan, nan zòn nan, enben pou deblozay pete, enben yo pa t deside pase nan zòn sa yo, m kapab di byen pou jounen sa a. E lapolis pa t vrèman rive nan zòn sansib sa yo. Lapolis pa t vrèman rive nan zòn sansib sa yo. Men, se pa pou otan ke yo te lage zòn nan nèt. Se pa pou otan ke yo te lage zòn nan, te gen prezans polisyè sitou nan nivo Kafou a pou jounen mèkredi ki sot pase la, Peterson. Ann avanse, ann gade byen pou nou wè Dezi, ann avanse avèk Claude Antoine, piske m konnen ou kapab gen de kesyon pou poze avèk Claude Antoine. Trè byen. Claude Naider, depi nan mitan jounen an, ou te deja enfòme n te gen ti chofe jarèt ki t ap fèt nan zòn Tè Nwa, Baryè Fè, espas sa yo, kote nèg ak zam k ap taye banda prèske chak jou, san dout kòmanse ap jwenn monnen pyès yo. Nèg yo kouri, yo pa kouri an sante, sa kouri avèk dwouy, avèk fè nan kò yo. Di nou non, kijan jounen entèvansyon operasyon te demare nan ansanm espas sa yo e kijan sa fini? An detay. E wi, e an detay, e kouman jounen sa li menm li te pase. E nou kapab di w, Venès, aktivite yo menm nan zòn sa, e pa t, sitou jounen mèkredi ki sot pase la, pa t vrèman genyen operasyon, pa t vrèman genyen operasyon e bò kote fòs de lòd yo, men nou kapab di w se yon jounen nan espas la li menm ki te parèt kazwèl kazwèl, ki te parèt kazwèl kazwèl, e paske nou kapab di aktivite yo menm yo pa t reprann jiskaprezan, aktivite yo menm yo poko kapab reprann nan zòn sa, paske eskòmòtè yo menm yo toujou bloke lari a, yo toujou bloke lari a, eskòmòtè yo toujou. Sanble gen yon difikilte bò kote Claude Naider pandan l ap di nou ke eskòmòtè yo toujou kontwole lari a nan bay pwoblèm, li gen difikilte e jiskaprezan ke lapolis bò kote pa l bezwen kontinye batay pou pèmèt ke eskòmòtè k ap bay pwoblèm nan divès kwen nan rejyon metwopolitèn nan sispann bay pwoblèm paske popilasyon an ap soufri depi yon bon bout tan, ke sa k ap viv nan peyi a, ke sa k ap viv deyò peyi a Blaise Peterson, kesyon gang ame sa a li se yon menas pou chak moun nan kèlkeswa sektè, nan kèlkeswa gwoup ke ou ye. Lè y ap atake sila yo ki nan Site Solèy, sila yo ki nan Matisan, sila yo ki nan Kanaran, yo pa dwe an pè. Deklarasyon ke prezidan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an fè nan Le Point avèk Wendell Théodore, li ta dwe pote lespwa. Kounye a ki kote yo prale Blaise Peterson? Ann avanse non Claude. Wi, jisteman, nou t ap avanse e pou n te kapab di avèk Venès e zanmi entènot yo pou jounen mèkredi ki sot pase la, e pa t vrèman gen deblozay, men eskòmòtè yo menm, yo toujou reponn prezan nan lari a paske sitou nan aks kote yo ye yo, lapolis li menm li pa t twò prezan. E aprè 2 jounen, 2 jounen sere sere, lapolis li menm li fin bay nan zòn sa a, e divès operasyon te mennen, divès entèvansyon te fèt, plizyè espas kraze, plizyè gwo, m kapab di kay ke mesye yo menm yo te konn pase e pran ti plezi yo kraze, retro machann ke yo te bare lari a pou anpeche swa blende ou dimwens Satan 1 te pase. Enben, nou kapab di w lapolis li menm li te mete tout bagay sa yo nan vrè plas yo e pandan 2 jou ki sot pase la yo, men pou jounen mèkredi a, m kapab di lapolis pran yon poz, pran yon poz nan operasyon ke yo t ap mennen nan espas la, paske pa t vrèman gen pwoblèm, pa t vrèman, dayè, jounen mèkredi ki sot pase la nan zòn sa, moun ki t ap frekante l, pa t gen kout zam ki te fèt, pa t gen kout zam ki te chante pandan tout jounen an. Men te genyen prezans, te genyen prezans fòs de lòd, men se te yon ti kras nan nivo Kafou Douya. Se te yon ti kras nan nivo Kafou Douya e te genyen prezans polisyè, men yo pa t vrèman rive, yo pa t vrèman rive anndan zòn Tènwa, anndan zòn Tènwa e pou gade e kòman yo te kapab al mennen operasyon. Men nou kapab di, nou kapab di, e espas sa yo an tèm daktivite, e pa t gen sa, pa t gen sa pandan jounen an, akote de kèk grenn kamyonèt Venès e ki t ap eseye e fè wout nasyonal nimewo 1 an, e yo pa t menm, yo pa t menm deside kanpe nan nivo Kafou Vensan, e yo travèse rapid, men an tèm daktivite eskolè se te zewo, aktivite komèsyal se te zewo, e ou kapab gade kèk grenn chofè moto ki te kanpe nan nivo Kafou Vensan, men mesye yo menm yo tou chita sou moto yo. Yo tou chita sou moto yo, a nenpòt ki moman done, enben, yo kapab deplase. E se konsa, jounen an li menm li te pase e nan zòn sa a Venès, nou kapab di avèk zanmi entènot yo. Trè byen. E kounye a, kisa nou kab di? Paske ansanm perimèt sa yo, yo lye avèk wout nasyonal nimewo 1 an. E nou sonje, mesye yo te tèlman frape nan Site Solèy, gen de konpayi de bwason gazez anndan peyi an ki te viktim de zak ke nèg yo t ap fè. Èske sa li pratikman toujou gen de konsekans sou wout nasyonal nimewo 1 an? Paske w mansyone yon ansanm de treto machann, yon ansanm de kamyonèt oubyen machin ki nan espas lan, ki te konn ap peye nèg yo nan pòs peyaj, ke yo te kwaze nan wout, ke ou pale de Satan ki te pratikman nan espas la ki raboure ansanm machin sa yo ki lage yo sa e la. Kijan sitiyasyon an te prezante? Èske l te bay aksè avèk moun pou te frekante ansanm ak woutye ki soti sou wout nasyonal nimewo 1 nan rantre nò a avèk fasilite? Wi, wi, e jan w di a Venès, sou wout nasyonal nimewo 1 an, gen divès gwo biznis ki fonksyonèl, ki konn abitye fonksyone, tankou biznis bwason, sitou biznis bwason, gen yon gwo biznis la. E pandan jou sa yo, pou m di byen, jounen mèkredi ki sot pase la, yo pa fonksyone. Yo pa fonksyone paske lè y ap derape, lè y ap soti anndan, m kapab di izin nan, se pa konvwa, se divès kamyon ki defile yonn aprè lòt, ki defile yonn aprè lòt. Men m kapab di w pandan jounen mèkredi a, yo pa t frekante. Pa t frekante lari wout nasyonal nimewo 1 an. E dayè, pou yo pran direksyon gran nò peyi a, se nan zòn tè nwa pou yo rantre pou y al parèt nan nivo kafou Divivye. Enben, m te di nou byen, zòn tè nwa li menm, li toujou rete bloke. Enben, machin yo, yo menm, yo pa t soti, sitou machin ki ap soti nan izin e ki nan zòn Sat, zòn Sat, pou m di byen, espas Lakouwòn nan. Enben, machin sa yo menm, yo pa t soti. E enpak la li menm, li vrèman parèt aklè nan rantre nò peyi a. Li vrèman parèt aklè.